Deba sou mizik ap fè raj pandan plizyè syèk. Mizisyen, filozòf ak teyolojyen yo ap eseye dekouvri lyen ki egziste ant diferan estil mizik, emosyon ak konpòtman li kreye lakay lòm. Kit w ap eseye fè yon apèl, pran yon taksi, kanpe bò yon bank oswa kanpe bò kèk adolesan, ou pa kapab chape anba li. Soti nan rap pase nan klasik rive nan pòp, rabòday, drill ak tout lòt kouran mizikal nou konnen yo, mizik sanse toupatou, prèske omniprezan. Se pou sa n ap kesyone èske nou gen posiblite pou nou egzèse yon chwa nan domèn sa a? Nan eksplozyon teknoloji odyovizyèl sa n ap konnen jodi a, èske nou ka vrèman chwazi ki mizik pou nou koute? Sikyat angle sa a, Anthony Storr ajoute li di, mizik vin tèlman fasil pou jwenn jodi a ke nou pa prete atansyon sou li, ni estime l nan nivo valè l ak pouvwa li sou lavi nou, ni an byen ni an mal. Mizik jwe yon wòl esansyèl nan lavi nou chak jou, nan fason li enfliyanse emosyon, konpòtman ak panse nou. Kèlkeswa lafwa w oswa kwayans pèsonèl ou, li enpòtan pou w reflechi sou enpak chwa mizik ou yo genyen sou lavi w. Mizik gen yon pouvwa imans sou panse n ak emosyon nou yo. Li ka motive nou, kalme nou, oswa rann nou melankolik. Pawòl ak rit yo ka enfliyanse atitid nou, konpòtman ak kwayans nou. Kidonk, li enpòtan pou nou chwazi mizik ki enspire nou epi nouri byennèt mantal ak emosyonèl nou. Jèn yo souvan itilize mizik pou defini tèt yo epi konekte ak kamarad yo. Yo ka souvan atire pa yon estil oubyen jan de mizik oswa atis ki ba yo yon santiman dapatenans, menm si mesaj yo transmèt la pa konfòm avèk valè moral sosyete a. Mizik gen yon enpak pwofon sou emosyon. Mizik ki veyikile mesaj negatif oswa depresyon ka afekte mantalite ak byennèt emosyonèl jèn yo, e elwanye yo de lapè ak lajwa ke yo jwenn, pa egzanp, nan lafwa kretyèn. Men, se sou ki kritè mwen ka baze pou chwazi mizik mwen dwe tande oubyen mwen ka tande? Kit nou se kwayan ou pa, nou tout ka dakò sou sèten kritè pou chwazi mizik nou dwe tande. Pa egzanp, ann chwazi favorize chante ki transmèt mesaj pozitif ak ankouraje lanmou, respè, otantisite ak jantiyès. Ann evite mizik ki ankouraje vyolans, rayisman oswa konpòtman destriktif. Chwa mizik nou yo pa san efè sou antouraj nou. Fòk nou konnen yo ka afekte moun ki bò kote nou tou. Lè nou koute ak pataje mizik pozitif ak relèvman, nou kreye yon atmosfè ki pi ann amoni ak pi swanye. Li ka enspire ak anrichi lavi zanmi nou yo, fanmi nou ak kominote a. Pou fini, efektivman, chwa mizik nou yo trè, trè enpòtan. Yo afekte byennèt pèsonèl nou, relasyon nou ak lòt moun, ak atmosfè nou kreye otou de nou. Depi jodi a, ann pran angajman pou nou chwazi mizik ki soulve nou, ankouraje valè pozitif ak ranfòse byennèt emosyonèl ak mantal nou. Ann pran moman sa pou n reflechi sou mizik nou gen abitid tande yo, e ke ann chwazi favorize mizik ki enspire nou ak moun ki bò kote nou yo. Se pou chak nòt, chak mo, sèvi yon etap ki mete w pi pre yon lavi ki pi rich ak plis satisfè. Ann pran angajman pou n yon vektè pozitif ak enspirasyon atravè chwa mizik nou yo. Mèsi paske w t ap koute, ke lavi w ranpli ak bèl melodi ak moman de bonè. Se te André Felixon, n ap kwaze nan lòt ti videyo. Amò pou Kapason Nivo LTP.